Pati Demokratik Entegrasyon Ayisyèn, PADEINA, ki denonse banalizasyon fonksyon premye minis lan nan peyi Dayiti pandan dènye jou sa yo. Nan yon nòt yo fè sòti, PADEINA pran pozisyon sa aprè nòt sekretè jeneral Palè Nasyonal la, mèt Josué Pierre Louis, pibliye. Nòt sa pou mande moun ki enterese pou al depoze pyès yo kòm kandida pou pòs premye minis tranzisyon an. Dirijan yo nan estrikti politik sila atravè nòt sa wè metòd sa kòm yon vas dezòd ki kapab lakoz chwa nouvo chèf gouvènman fèt sou baz zanmitay. Nan sans sa, prezidan pati politik PADEINA, Jean Daniel Charles, kwè li nesesè pou genyen lòt figi tou nèf nan pwochèn gouvènman k ap genyen pou monte nan tèt peyi a, yon fason pou anpeche menm pratik politik tradisyonèl la kontinye ki deja lage sosyete a nan yon sitiyasyon difisil peyi a twouve l depi yon bon bout tan. Ann koute prezidan pati politik PADEINA, Jean Daniel Charles, ki t ap pote eksplikasyon konsènan nòt sa yo rann piblik la. Pati Demokratik Dentegrasyon Ayisyèn, PADENA, n ap di ke metòd ke yo wè ke yo itilize, ke CPA itilize pou l lanse, nèspa sa, apèl a la kandidati di premye minis, omwen ki pou vini dirije gouvèneman an, pa toutafè diferan de metòd ki te itilize pou CPA te konstitye li menm. Se nou ka di yon bagay ki, m ta di ki ilegal, ou konprann, e enkonstitisyonèl, yon bagay ki enfòmèl. Ou wè, donk, se menm jan tou, lè w ap gade ke pou kòman e ke nèg yo chwazi, pou yo chwazi yon premye minis, kote ke tout moun yo di w vin fè depo kandidati w, ou wè sa m di w la, e sesi, e kèlkeswa, eskize mwen, jan bagay la ap fèt la, nou ka di ke se yon, m ta di li pran alure de yon dezòd jeneralize. Nou pa di tout moun pa ka patisipe, men neyanmwen, gon jan pou sa fèt. Men lan mekanism ke yo itilize la, y ap itilize pou yo chwazi premye minis lan, nou ta di ke se yon gagòt, ou konprann? Se bagay de hors de, m te di sa, se hors de contexte, ki lan bon moun ki ta pa imajine ke sa te kapab fèt konsa, ou konprann? Donk, m panse gen d'autres moyens kote ke yo te kapab itilize, ou konprann, pou ke yo chwazi premye minis yo, an tout, m te di, an tout konfidansyalite, ou wè. E lòt bagay n ap di ankò, se ke mesye yo, wè, CP yo, nou konnen ke se menm sektè sa ki fòme CP yo, se yo ankò, wè, ki pou bay otorizasyon, ki pou bay aval avèk moun, wè, ki pral k ap fè depo, nèspa kandidati yo pou premye minis lan. Si sektè ki fòme CP a pa ba ou, nèspa sa, aval, ou p ap kapab ale depoze pyès ou. Se sa ankò, ou wè ke ki sa k ap fèt la, se yon bagay d'eksklizyon li ye, an un certain sens, malgre nèg yo di tout moun vin depoze pyès. Enben, ou konnen tradisyonèlman ann Ayiti, se yon politik apre nou se nou. Ou konprann? Se yon politik apre nou se nou, fòk nou toujou la, e nèg yo ap goumen. Ou konnen ke pou kesyon koripsyon e de tou sa, nèg yo toujou garanti yo gen yon seri de nèg ki enplike nan koripsyon anndan peyi a, e nan yon seri de zak. Donk, yo toujou ap goumen pou yo ka gen iminite. Fòk yo toujou anndan gouvèneman, fò yo toujou lan pouvwa, e sa fè yo kwè ke yo pa redevab devan lajistis, e poutan se pa sa l ye. Kèlkeswa moun nan, menm prezidan, li redevab devan jistis. Ou konprann? Men, ou konnen nou menm ann Ayiti, gen yon pratik ke depi nèg la anndan gouvèneman, li gen koneksyon anndan gouvèneman, enben yo pa ka rele l lajistis, piske lajistis la se o pli ofran l fèt. Ou konprann? Gen lajistis pou ti Pyè, pou ti Jak, men lè se gwo mesye yo, pa gen jistis pou yo. Donk, m kwè ke se youn nan rezon ki fè ou wè nèg yo toujou ap goumen pou yo rete anndan pouvwa. Ou wè, epi tou, bon, kesyon de, pou nèg yo, ou konnen nèg yo, pouvwa dous, tete a lan bouch nèg yo depi lontan, e nèg yo ap piye, e nèg yo ap vin rich, ou konprann, e o detriman de majorite a. Donk se, m panse ke se youn nan rezon ki fè youn mesye yo toujou vle akwoche, yo toujou vle lan pouvwa. Dan la pou yo pa ka pou yo pa pèdi privilèj ke yo genyen. Paske nèg yo toujou vle ke pou yo kenbe statu quo a, pou yo toujou gen privilèj anndan gouvènman an, pou yo ap, pou yo se yo menm ki toujou ap fè e defè. Nou apiye lide pou ta gen lòt moun, paske si nèg yo di ke se yon gouvènman konsensis y ap fè, se yon gouvènman kote tout moun ap ladan li, y ap ouvri chan an, y ap pèmèt lòt moun, y ap pèmèt lòt moun patisipe. Men se pa yon bagay ki pou di nan bouch, paske nèg yo menm, yo menm, yo deja gen sektè a ki chwazi yo, yo reprezante diferan sektè, m ta di anviwon 7 pati politik ki fòme CP a. Men yo menm ankò, yo pa ka, yo pa kapab genyen, m ta di, yo pa gen, yo pa ka gen men leve ke se yo ki pou chwazi premye minis. Yo pa ka gen men leve pou ke premye minis lan, se lan, se anndan yo pou l soti ankò. Donk, premye. Vwala, se te pozisyon Jean Daniel Charles ki se prezidan Pati Demokratik Entegrasyon Ayisyèn, PADEINA, e konsènan metòd konsèy prezidansyèl la yo menm yo itilize pou fè chwa premye minis pou dirije 2 tranzisyon an, yon inisyativ Jean Daniel Charles, prezidan PADENA, li menm li voye jete.